Senk rezon ki fè li pa vle fè sèks avè w. Ben wi, sof ke videyo sa a m pa fè l pou madan marye m yo, men se pou ti mennaj. Pou moun ki nan ti mennaj, videyo sa a se pou ou. Senk rezon ki fè fi an refize al nan relasyon seksyèl ansanm avè w, kwake relasyon gen dèzane ansanm, kwake ba, ou fè tout sa ki depann de ou, nou fè ti lanmou nou ansanm, men kant ou rive la, ba, zen pete. Kou la fami, m espere ke nou anfòm, nou avèk la bèl nou yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Pa bliye, grenn fason ou ka sipòte travay sa pou m pot plis kontni pou nou, se pataje videyo yo e abòne. Por favor, abòne. Senk rezon sa yo se kisa ke yo ye? Premye rezon ke nou pral pale la, se ke fi an pa renmen w. Fi an pa renmen w, fanm nan pa renmen w. Fanm nan pa renmen w. Li jis ap itilize w, li jis ap tann la, l ap fè laviwonn pou l ka gentan fin manje tout je w, fin pran sa ke l ap pran, apre sa pou l mare pakèt li, pou l al fè wout li. Donk gen anpe medam la ki bon nan bwa sa ke m ap pale la, yo ka mete nan kòmantè pou di si e manti ke m ap fè. Li pa renmen w vre. Ben wi, kòman w ap fè konnen sa? W ap fè, w ap konn sa, se lè ke w wè ke relasyon nan pa prè pou l al nan relasyon seksyèl ansanm avè w, poutan ke nan relasyon nou, nou tout bagay, otan ke w papa pou moun nan, tout jounen l gen yon demand l ap fè w, tout jounen gen yon bagay pou w envesti, gen yon bagay pou w bay, tout sa. Ben, si li prè pou l mande w lajan, si li prè pou l manje lajan w, si li prè, ben, pa gen anyen sere nan relasyon nou an. Donk ou prèske pot moun nan sou do w. Kòman fè li pè, li pè pou l pase yon ti tan ansanm avèk ou. Sa se premye rezon. Rezon nimewo 2. Li pè paske li pa vrèman gen eksperyans. Sa ka rive w avèk yon ti sè legliz la, yon ti moun de fami, tout sa, ou se premye mennaj li, oubyen dezyèm mennaj li, men premye a pa t gen anyen serye ke sa. Ben, l a gade tout sa ki ap pase la otou de li, timoun te ansent, sè l te ansent, jan sa te ye lakay li, sa ka fè ke li pè ale nan bagay sa yo. Kòman w fè konnen se eksperyans ke l pa gen? W ap wè sa nan langaj li, w ap wè sa nan sa ke li konnen de relasyon sou kesyon de sèks, se mennaj ou, ou gen konvèsasyon ansanm avè l. Se pa san rezon m toujou ba nou ti kesyon yo, paske se kesyon k ap fè w obsève moun ki nan vi w lan, donk jous ki bò ke li matirite li rive, èske l gen yon matirite emosyonèl, èske l mûr, èske l mature. Se pa pou granmesi m pote kesyon yo pou nou lè m pote yo. Twazyèm bagay, li poko prè paske li poko santi ke l byen soude nan relasyon. Li fèk gen yon relasyon ansanm avè w, li pa konn si w serye, li pa konn si w pa serye. Dayè ou tankou moun k ap fè, jan yo di la, on off, on and off, ke w ap fè ou la ou pa la. Ou pa konn si w vle rete, ou pa konn si w pa vle rete. Lè lè w file, tout sa pou fè diskisyon fè kont san sans, ben, ou vlou, ou pa transparan. Yo poko fè w konfyans. Se rezon sa. Twazyèm rezon, se sa. E anpil nan nou menm ki tèlman stipid, tèlman egare, lè fi an pa deside fè lanmou ansanm avèk nou, nou gaye, nou fache, nou fè konbyen jou nou pa pale. Mwen menm, ou fè yon bagay konsa, m tou flòch ou depi anlè. Wi, paske se sa ki enterese w, se sa w te vin fè. Gason ki eklere an, lè w poko kraze, se moman ou sipoze pi janti. Se pa paske m di lòt moman ou pa tankou bèt non. Ou sipoze pi janti, montre ke se pa sa ke w vin regle. Se pa sa ki enterese w, se pa fache pou fache. Ou estime ke se pa yon moun ki ap itilize w, jan mwen di an nan premye pati an. Donk, tou senpleman, se yon moun ki poko fè w konfyans. Ou chache konfyans lan. Pa bliye konfyans yo pa fè w kado, se ou k travay pou yo fè w li. Ou eseye transparan, tcheke sou moun nan, fè l renmen w. Depi moun nan santi ke ou kòmanse, li kòmanse kòmsi, li kòmanse fè w konfyans, li kòmanse lwil ansanm avè w. Donk, li kòmanse pa atire pa ou menm, donk, li p ap sere w anyen. Se jis kreye amitye antre nou, kreye kouran antre nou, kreye koneksyon antre nou. Donk se sa ki pral fè. E pa fache pou fache. Fache ou tou fache ou di w ap kraze relasyon petèt yo pa ba w kraze. M ap tou voye w ale si e mwen. Si e pa sa w vin regle, donk e pa yon moun ki ap abize w. Si w wè moun nan se abize l ap abize w, pa gen lanmou la, tout sa, w al fè wout ou. Paske moun nan depi se abize l vin abize w, w ap wè relasyon, kòman relasyon ye. Tout bagay relasyon, li pale de sa w ka bay moun nan, de sa w ap bay moun nan, de sa w dwe bay moun nan. Pa gen sajès, pa gen lanmou, pa gen konpreyansyon. Tout sa, ou pa santi kenn moun nan gen kenn feeling pou ou, li pa respekte w, tout sa, ou gentan wè se yon relasyon ki baze sou sa w ap bay. Men dans le cas contraire, ou wè se tan moun nan bezwen. Se konnen moun nan vle konnen w. Se obsève moun nan ap obsève w. E pa vag pou bay, egare. Katriyèm bagay. L ap teste w. Gen anpil fanm ki konsa. Tankou fanm parèy mwen, oh ben wi. L ap teste pou l wè jis ki limit pasyans ou rive. Paske lè nèg lan nan etap sa a, jan mwen di an, gason ki rele gason an, ki byen fòme pou sa, yo trè pasyan, yo trè cool, tout sa, men gen lòt ti fason moun nan ka teste w pou l wè ke èske se pasyan w pasyan, èske pasyans ou an se poutèt sa, pou jis tann, pou jiskaske w rive la, oubyen w pasyan tout bon paske w renmen. Asi ke ou menm pou pase tès sa, kisa pou w fè? Lè w mande moun nan ti moman epi l di w non, m pa kapab, sesi, sela, ou mande pou ki rezon, kwè. Epi w just bay rezon pa w la. M di m jis pa vle pase moman an avè w paske m gen bezwen moman sa. M bezwen pase yon moman entans avè w, yon moman kote ke m santi m vrèman konplètman a ou menm de kò, nanm, espri mwen. Men se pa yon fason ke pou m montre ke ya se yon limit ke m bezwen franchi. Ou konvenk moun nan pou fè wè ke ben, kisa ki anndan w vrèman, reyèlman. Se pa manti pou al bay non, m p ap ba w bèt la pou al bay manti, pou kraze petèt moun nan, se pa menm ap fè anyen serye non. Nimewo 5. Fanm nan vle tiaske se ou k ba l anvi, ou k ba li dezi la, ou k pèmèt li konekte ansanm avè w tou natirèl pou l parèt, pou l pran w. Men li pa vle se paske w mande l sa pou l fè l. Ya. Se pa paske w mande l sa, men se li menm ki vle l. Ou menm ki ba l dezi lan. Fè kouran pase. Pou fè kouran pase, m di w sa, pèmèt ke fi an gen konfyans nan ou, pèmèt ke li santi l byen avè w, pèmèt ke li konekte avè w, pèmèt ke l wè ke ou se, li se moun pa w la. Donk, ou vle l tout bon. Depi sa ou mache laba, ou pa nan plenyen pou sa. Depi gen koneksyon, feeling nan pase, ou mèt kwè m. Tout bagay ap fèt. Men fòk ou pasyan. Pa vin pran pòz mèt bouboun ou. Renmen ou renmen, ou pa marye, w ap pran pòz mèt bouboun. Mèt bouboun ou ye? E a favè y ap fè w. Pataje ti videyo a, Wolfa.